Bagay yo melanje nan men nou lasosyete. Trè melanje nan men nou. Yè, m t ap pale n de pouvwa chèf gang yo nan peyi a. Ou konn sa ki deranje m kòm sitwayen, kòm moun? Se paske 95 pousan, pou m pa di 100 pousan, aksyon nèg yo poze, yo pa poze l pa sipriz. Yo poze l jisteman pandan yo anonse sa yo pral fè a. E se sa a ki grav la. E se lè sa tou n ap vin konprann Ayiti s on peyi ki pran nan gwo konplo. Bon m kòmanse avèk mesye sa yo pou m ka montre n on bagay. Paske m pa vle bliye pati sa, m vle montre n on bagay. Ok. Nèg sa t sou ekran se misye ki Jeff nan Kanaran. Remake misye toujou anba kagoul, bon malgre m detente misye, men l ap fè sanblan l ap kache toujou. Men se misye ki Jeff Larose nan Kanaran. Misye. Tande byen lasosyete. Misye pran yon pretèks e sa t fè gon ti pòs ke m te ekri malerezman e m ap di tèt mwen, poukisa sou rezo sosyal yo gon seri de moun ki parèt, m pa vle egzajere men se kòmsi w santi nivo yon seri de moun k ap kòmante trè trè ba. Ban m ba w egzanp. Mwen fè yon piblikasyon maten an, m pral li sa m di a. Tonnè krisboulit mwen Ayisyen pa konprann li. Tande! Piblikasyon m fè maten an, byen si l ap deranje yon kategori moun, men se yon verite ke m bay. Poukisa? Paske premye bagay ou bezwen konnen, mwen se yon jounalis. Gen enfòmasyon mwen genyen ke ou poko genyen l oubyen ou pa genyen l, ki lojik. Gen bagay mwen ekri, se paske m gentan genyen de eleman de enfòmasyon, gen bagay ke mwen tande k ap pale, gen bagay ki ka fèt nan jou k ap vini yo. Kisa m ekri? Bon m li sa m ekri a pou nou. Paske lè m ap gade kòmantè kèk sitwayen, bon èske sitwayen yo ye? Men epi m di tèt mwen, men èske ayisyen konn li moun sa yo k ap kòmante sa? Oubyen si yo li èske yo konprann? Paske youn nan konsta ke m fè, lè w fè yon piblikasyon, moun ki kouri reyaji avan yo se moun ki pa li sa w ekri a. Se yon peyi difisil. Tande wi. Jeneralman, moun ki kouri kòmante avan yo, se yo menm ki pa menm li sa w ekri a. Paske kisa m di? E m pral eksplike n poukisa m di sa. Mwen ekri kriz moun nan polis la. Èske vrèman pa gen lòt kad nan enstitisyon an ki kapab vin DG. M di, nan non sa yo genyen 2 n ap jwenn kanmenm. Tande wi, depi la a wi, tèks la vle di sa l vle di a. Men, majorite sila yo ki vin kòmante pa menm li sa m ekri a. M di ke nan non sa yo, genyen yon 2 n ap jwenn kanmenm ki kalifye pou pòs la. Sinon, nou mèt kraze polis la plat. Mwen site kèlke non. M site 8 non. Mwen di Alain Auguste, Carl Henry Boucher, Walman Cétout, Jean Gardy Muscadin, Frédéric Leconte, Vladimir Paraison, Mario Aubergiste, Berson Soljour, Francène Moreau. Mande m youn nan nèg sa yo m pa konn youn. Se a de polisye m ap pale, m ap eseye chèche konprann, èske pa gen moun ki kalifye nan polis lan, ki brile etap yo, ki kapab vin direktè jeneral? Ekoute, epi m di ke, m di 8 la, Francène Moreau, pou m site sa yo sèlman. Epi m di nan tèks la, nou kapab ajoute lòt non nou konnen. Yo pa li sa, yo pa janm gade l. Pa gen youn ki ajoute yon non. Epi m di, tout non sa yo, se pami polisye ki kalifye, ki brile etap yo, ki ka vin direktè jeneral. Poukisa, si n bezwen yon DG, se nan mò yo pou n ale? Tout sa yo lakoz plis fristrasyon nan polis la, epi bòykotaj tou pou pa gen rezilta ki bay. Paske lè w li fòk ou li pou konprann. Lè w li, ou wè lè w li yon tèks, e sa rive, lè w li yon tèks, menm si e mizik, menm si e mizik, gen mizik ou tande, si w reyaji sou li lè w fèk tande l w ap voye vant ou. Ou dwe tande mizik la. Ou retande l, ou retande l, ou retande l pou konprann kisa otè a, kisa atis la, konpozitè a, chantè a, ki mesaj ke l vle fè pase. Ou pa reyaji à la première lecture. Non, fò nou fòme tèt nou davantaj. Epi m di ke tout sa yo lakoz plis fristrasyon nan polis la, epi bòykotaj tou pou pa gen rezilta ki bay. Poukisa nou kontinye ap vyole règleman anndan enstitisyon an? Nou fè l ak Léon Charles, nou wè sa l bay kòm rezilta. Nou fè l ak Rameau Normil, nou bezwen fè l ankò. M di Ayiti, se sèl peyi nou fin vomi yon manje, yon ti tan aprè, nou retounen ladan l. Chaje kad nan polis la ki kapab vini direktè jeneral sann pa bezwen al reveye mò nan Washington ni nan New York. Nou plis fè bagay yo nan santiman olye n panse pi lwen pou peyi a. Ban m eksplike w sa m vle di si w pa konprann. Paske lè m ekri, m ekri an kreyòl. Si w pa konprann menm lang ou ki se kreyòl, konnen w gen yon pwoblèm. Ekoute la sosyete. Ou konn youn nan rezon ki fè toujou gen bòykotaj nan yon seri de bagay k ap fèt nan polis lan? Se paske tou senpleman, lè nèg la gade li wè l gen menm grad avèk nèg ki se direktè jeneral la ki te pase deja. Yo nan polis la ansanm. Tande, tande, yo nan polis la ansanm. Epi li te pase kòm direktè jeneral. Li menm tou li gen konpetans, li gen, li kòrèk pou l vin direktè jeneral. Puiske li pa gen relasyon, li pa gen kontak gwo chèf, yo pa bezwen l. Yo al chèche yon nèg ki te pase deja. Lè l vini, menm si w wè nèg sa li fè pati de wo kòmandman, gon fristrasyon k ap bouyi anndan l. E tout rèv li, se bat pou ansyen DG a echwe nan demach li. Alò w panse pa gen nèg la ki k ap glise, k ap lage po fig la anba pye Ramo pou l tonbe? Ou pa panse chaje fristrasyon otou de Ramo Normil la a? Alòske n te ka evite sa si n te vle. Nou te ka evite fristrasyon yo. Avan lè nou t ap kouri dèyè Frantz Elbé. Pa etonan la n gen dwa di bon, ann tounen a Frantz Elbé. Lè sa w kreye yon pakèt fristrasyon anndan enstitisyon an. Poukisa si n gen de kad ki konpetan, kalifye, nou pa pwomote yo de preferans? Paske jodi an, nou bezwen yon direktè jeneral ki gen de bagay ladan l ke n bezwen. 1, nou bezwen yon rasanblè. Yon nèg ki ka inifye polis lan. Tande byen wi, nou bezwen yon nèg ki ka mete tout polisye yo autour d'une table. Sa fè 1. 2, nou bezwen yon homme de terrain. Paske nan kontèks ke n ye la a, si yon nèg pa gen pye l atè, li p ap ka dirije polis la. Nou bezwen yon nèg ki gen tanperaman, ki pa sousou, ki ka dirije polis la, ki ka mande otorite yo sa l bezwen pou l fonksyone, san lang de bwa. M sur ke si n chèche, nan lis ke m site la, n ap jwenn omwen youn ladan yo. Kounye a mwen nèg, oh, ou mete entèl. E paske w manke konprann. Mwen site plizyè non. Poukisa w fokis sou entèl? Men se youn k ap pran ladan yo. Se paske moun sa yo m site a, yo brile etap pou yo vin direktè jeneral. Men se pa mwen k ap chwazi yo. M sèlman montre w ke anndan polis la gen de kad, gen moun ki kalifye k ka vin direktè jeneral. Se sa m vle montre w. M pa konn youn ladan yo. Pa gen youn ki zanmi m. Mwen jis site de non, de kad ki anndan polis lan, si yo chèche, y ap jwenn omwen youn ladan yo ki ka vin direktè jeneral. Se sa m vle fè n konprann. Men, malerezman, nou tèlman fanatik, nou tèlman ap koute yon seri de sèvèl vid k ap bwouye sèvèl nou, nou pa gen dimansyon pou n konprann lòske moun pale. Se grav wi. Se tris wi. Peyi a difisil. Men se ayisyen k difisil wi. Se yon peyi konplike. Mario pa nan polis depi ti konmkonm t ap goumen ak berejèn. Bon, m gen enpresyon, tande, m pa janm kwè Mario sonje kenbe zam non. Non, li ka jere tèt li, si l gen yon bagay pou l jere tèt li. Depi yo di chèf polis, anpil moun, wi, Mario, Mario. Men atansyon, men Mario si w pale avè l, l ap di w ke anndan polis la gen de kad ki konpetan, k kapab vin direktè jeneral. Poukisa se Mario? Poukisa se Rameau? Poukisa se Gédéon? Poukisa se Godson? Poukisa se Léon Charles? Poukisa se Frantz Elbé? Non! Nou deja viv yo! Antouka mwen m di w anndan polis la gen anpil kad ladan l, si n chèche n ap jwenn e m ba m site 8 non la a e genyen lòt toujou si n chèche n ap jwenn. Ban m rete kote m te ye. Towo sa t sou ekran se Jeff nan Kanaran. E se sa ki deranje m nan bagay la. Kèlkeswa aksyon nèg yo pral poze, yo di sa avan menm yo rive l poze aksyon an. Sa di nèg yo montre ke yo gon no, yo gon, non sèlman yo parèt kòm moun ki gen notoryete paske lè yo pale, tout moun panike. Men lòt bagay se ke yo gen otorite. E se pa sou mwen avè w non. Yo pran otorite sou leta ki son leta restavèk. E emisyon m pral fè aprèmidi a m ap met aksan sou sa. E si gouvènman k vin la pa fè sa m pral di la, li klè ke yo tout nan gang. Pran ti pati sa, m sere l. Sa m pral di la, si otorite yo pa mete l an aplikasyon, li klè ke tout nèg sa yo nan gang, san zeksepsyon okenn. Jeff, misye sèvi don pretèks yon cha lapolis ki tiye yon moun. M di w l sèvi de pretèks. Paske nou pa konnen moun ki tonbe a kiyès li ye. Lage l. Paske sa m pral di la yo si l pa fèt, li klè ke se gang k ap dirije peyi Dayiti. Lòske nèg ak zam deside tire sou avyon, avyon, kiyès ki nan avyon an Ayisyen ankò? Avyon pa ka ateri sou grenn ayewopò ke n genyen. Menm si nou gen Okap k ap eseye kenbe etc. Men Okap se Ayiti kanmenm. Avyon k ap pran bal, moun ki panike k anndan yon avyon, Ayisyen ki prale kay vwazen k al pran sekou ke Dominiken ap imilye. Le gouvernement haïtien gen pou responsabilite dans l'immédiat. Dwe gen yon dekrè ki sòti. Pran sa, hein. Dwe gen yon dekrè ki sòti imedyatman ki deklare tout gang sa yo teyorist. Donk m repran sa m di la. Sipoze gen yon dekrè ki pran ki deklare gang sa yo teyoris. Paske sa son aksyon teyoris. Si yo pa fè l, se paske yo konplis. 2, peyi a bezwen yon minis jistis responsab, ki gen dimansyon, ki gen kapasite. Nou bezwen plizyè komisè gouvènman ki kòrèk, ki konpetan. Nou bezwen yon DCPJ ki djanm, yon bon DCPJ ki djanm. Nou bezwen yon bon ministè de lenteryè. Gen 3 enstitisyon nan peyi a, si yo pa itil peyi a anyen ke yo fèmen yo. O nivo de la jistis, DCPJ dwe travay an etwat kolaborasyon avèk Interpol. Kèlkeswa sitwayen ayisyen ki nan live avèk teyoris sa yo, yo fè pati d'une association de malfaiteurs, otomatik. E Interpol dwe trake yo nenpòt kote yo ye atravè lemond. Kèlkeswa sitwayen ayisyen ki nan live, ki nan kominikasyon, ki nan echanj avèk ces terroristes, yo fè pati d'une association criminelle e lapolis via Interpol dwe trake yo kèlkeswa kote yo ye atravè lemond. Twazyèm bagay, si Conatel pa itil anyen, fèmen l. Conatel s on ògàn ki regile sistèm kominikasyon an Ayiti. Kòman pou Conatel egziste pou poul boukannen gen Starlink k ap ba li entènèt anndan lakay li, ba Dèlma? Ça n'existe pas. Se paske pa gen dirijan nan peyi a. M ap pale gwo koze la. Kòman pou Conatel egziste pou poul boukannen gen entènèt o debi anndan lakay li, pou Izo gen entènèt o debi anndan lakay li, pou Ti Lapli gen entènèt o debi anndan lakay li, pou Jeff Krisla gen o debi anndan lakay yo? Se paske ògàn sa a pa egziste ann Ayiti. S on band de kriminèl, yo tout fè pati d'une association criminelle. Twazyèmman, si Digicel avèk Natcom pa ka ede peyi a ke yo fèmen bagay sa yo. Paske Digicel ak Natcom gen kapasite pou l kontwole tout apèl k ap pase antre sòti yo. Si yo pa ka ede ke yo fèmen. Si yo pa vle fèmen, ke yo peye amand. Paske fòk gen moun nan peyi a. E si Alix Didier Fils-Aimé vin la a, misye pa gen kapasite pou l fè sa, ke l deja bay bouda l de tap. Paske n pa ka soufri ankò. 1, yo dwe deklare nèg yo teyoris. 2, fòk lajistis, la DCPJ, via Interpol, pou yo trake nèg sa yo a tout alye yo nan dyaspora k ap pale avè yo regilyèman. 3, fòk Conatel kontwole, anpeche nèg sa yo gen entènèt pou yo ap pale maten, midi, swa. 4, Digicel Natcom, yo sipoze ka ede peyi a. Kòman nèg yo fè gen kominikasyon ap pase moun nan betiz, ap pase chèf nan betiz, ap imilye moun chak segond, nèg yo ap pete kout bal, tout lè w wè poul boukannen ap fè live, ap fè videyo la, nèg yo ap tire bal toupatou. Epi nèg la ap pase moun nan betiz, nan tenten, epi l jwenn alye l sou rezo sosyal. k ap aplodi l. Si Alix Didier Fils-Aimé pa ka vin fè sa a omwen pandan ti tan l lan la a, ke l tou deja mare pakèt li ale.